Alò, alò, pitit gason m, pitit fi m, zanmi m yo, alò, kominote a, depi nou tande vwa sa, nou pa bezwen klere chandèl ni limyè pou nou konnen se Sè Ninit ki avè nou. Sè Ninit ki tounen avè nou ankò. Nou pa t ale non, ou pa t tande nou. Men kounye a nou mete l pi klè, nou pral mete l pi klè pou ou, pou w kapab wè nou nan tounen vin jwenn Jezi. Aprèmidi an, m pote yon konsèy pou nou tout, e mwen menm m ap pran pa m pou m di w konsa, nan tout tan k te pase yo, nou pa regle anyen ladan l, mwen menm. Men nou vini pou nou di w konsa, pou nou di w, ann ale, ann ale nan wout pou nou rankontre Jezi a. Paske tan an reyèlman vin difisil. Gade byen pou w wè si w kapab rete san ou pa tounen vin jwenn Jezi, si men w pa kenbe avèk men Jezi Kris. Nan tan n ap viv kounye a, mwen egzòte w pou mete tout ou menm tout bon vre. Pa pèdi tèt ou nan pale, nan konplent, nan plenyen, bagay sa yo, nou vin reyalize yo p ap sèvi anyen nan lavi ou, okontrè, se strès y ap strès ou out. Aprèmidi an, m di w konsa, si ou te gen yon bagay ou t ap fè, pran yon ti tan, an nou reflechi ansanm. Paske si nou gade kote sèvitè nou Jak, nan liv Jak ki di nou, konfyans e aksyon. Aprèmidi an m vini pou m di w konsa, si w gen konfyans nan Bondye, fòk ou fè aksyon an, fòk ou obeyisan, fòk w tande lapawòl de Dye, fòk w mete lapawòl Bondye an aplikasyon. Paske sa k pase e sa m ap gade pou m wè, anpil kretyen, yo legliz, yo di m kwè nan Bondye, m gen konfyans nan Bondye, a se sou Bondye m konte. Men sa kesyon m ap poze w aprèmidi an, nan tout konfyans sa yo, èske w fè sa Bondye mande w pou w fè? Tankou Jak di, yon moun ki gen konfyans epi l pa fè sa Bondye mande l pou l fè, konfyans sa a, ou mèt chèche l pi devan, ou pa pral jwenn li, paske w ap pèdi tout tan w. Mwen ankouraje w aprèmidi an, nan yon ti moman, fè yon refleksyon. Gade pou w wè nan tout konfyans yo. Paske menm jan Jak poze nou kesyon, li di, Ban m konfyans ou, avèk kisa ou fè? Mwen menm m ap di w sa m fè a konfyans mwen. Paske w pa ka fè youn pou kite lòt dèyè. M ankouraje w pou sèvi Bondye toutbon. Vire je w gade lòt yo. Ede lòt yo ki pa kapab. Anpil fwa moun pa ede moun, yo konprann se sèlman lajan. E pa sèlman lajan ou bay yon moun ki nan nesesite ou ede l. Yon konsèy, yon direksyon. Paske ou ka pa gen lajan, menm si ou te gen lajan. Men ou kapab dirije yon moun kote pou l kapab jwenn sa l bezwen. Si yon moun vin kote w, li mande w, li gen yon pwoblèm, li plenyen ba ou, ou kapab ede l, ede l. Li pa oblije se a lajan w, men ou ka voye l yon kote pou l jwenn manje, pou l manje, pou l gen rad pou l mete sou li. Se konsèy sa a mwen pote aprèmidi an, paske nou fè eksperyans, nou wè anpil moun ap soufri. Poukisa kretyen pa ede moun ankò? Kan nou di kretyen, nou pa jeneralize li paske nou pa ta fè sa. pou nou ta mete tout moun nan menm panye. Men gen kretyen, se sèlman konfyans nan Bondye yo y ap jere. Y ap jere konfyans nan Bondye. Men aksyon nan Bondye, bagay Bondye mande pou fè a, èske w mete konpreyansyon w ladan l pou w di, m gen konfyans nan Bondye vre, mwen konnen Bondye la, mwen kwè nan Bondye, men sanble gen bagay mwen pa fè. Of course gen bagay mwen menm avè w pa fè. Paske sa Bondye mande nou pou nou fè, se pou nou ede lòt ki pi fèb yo, se pou nou ede pi piti yo, se pou nou ede vèv yo, se pou nou ede toutan nou kapab ede sa yo ki nan lari, sa yo k pa gen sekou. Ankò, m ap repete l pou w byen konprann li, se pa sèlman fizikman lajan w, men ou ka ba l yon konsèy, ou ka pale avè l, ou ka di l si m te ou menm e pa konsa m t ap fè l. Ou kapab di l si m te ou menm e pa wout sa a m ta fè. E ou ka poze l kesyon tou, si w nan nesesite sa a, kisa w fè pou sa? Kisa w te eseye deja? Paske gen anpil moun, mes bien-aimés, k ap tann yon ti direksyon pou yo derape. Yo bezwen yon direksyon, yon pawòl, yon senp pawòl kapab chanje lavi yon fanmi e plizyè. So, m ankouraje w pou fè sa. Mwen menm, si m pa t fè l 100%, m ap eseye 90%. M ap eseye 10%. An nou eseye pou vrèman nou kapab ede lòt yo. Lè yon moun vin kote w, li vin pote yon pwoblèm, li di w li gen pwoblèm, bagay la pa bon pou li. E pa plenyen l vin di w pou w plenyen avè l non. E pa di l di w m vin jwenn ou pou w plenyen avè m, ede m kriye. Non, se sekou li vin chèche nan men w. Men ou menm, pafwa jan w akeyi moun nan, ou tonbe kriye ba li, ou tonbe plenyen pi mal pase l, epi ou di l bon kouraj, di frè Jak, bon kouraj, Bondye va pran swen w pitit mwen. Epi w te ka ede l wi. Le pe ou te ba li, li t ap bon. Yon konsèy ou te ba li, yon lòt direksyon ou te ba li, yon lòt moun ou te refere l, li t ap bon pou li. Men ou plenyen. Ou plenyen. Èske w konnen gen kèk priyè w ap fè pou yon moun ki gen pwoblèm? Priyè a vèn? Amèn. Èske w konnen gen priyè ke w fè pou yon moun ki nan nesesite? Priyè a pa ale nowhere, li pa ale oken kote. Kisa? Paske lè w tonbe priye pou moun nan, okontrè se lòd w ap pase Bondye nan priyè w la. E se moun nan w ap fè santi w ap priye pou li, men se sa l sot di w la se li w ap priye pou. Ou dekouraje l plis. Paske lè yon moun vin mande w priyè, ke a legliz, ke nan telefòn, ke lakay ou dirèk, li di sè entèl, sè ninit priye pou mwen. Li pa mande w plenyen pou mwen. E mande l mande w priye pou li pou l ka jwenn yon direksyon a pwoblèm li an, pou l ka jwenn solisyon. Men pafwa se pa sa nou fè. Pafwa se joure n ap joure kote pwoblèm nan soti an. Olye nou ta mande Bondye fè nou gras. Olye n ta mande Bondye sèvant la ou sèvitè a ki nan nesesite sa a. Nou pa konnen ki kote l te pase. Tankou nou t ap pale yè swa, nou t ap tande yon sèvitè ki di, genyen pwoblèm w ap priye pou yon moun, ou m priye mal. Ou priye mal. Paske anpil fwa, byeneme, n ap priye pou yon moun ki nan nesesite. Se li menm wi ki mete tèt li ladan l. Ou te konn sa? Genyen zòk, se moun nan k chèche afè l wi. Alò, Se ti mo sa m te pote pou ou. M pa vle deranje w dat ou pa tande sè Ninit, epi langaj li pa chanje, l ap tounen pou l vin di w, tounen vin jwenn Jezi. Men mwen vini pou m di w, tounen vin jwenn Jezi, e pa sèlman konfyans nan Jezi. E pa sèlman konfyans ou k ap mennen w rive jwenn li. Sa k pou rive w jwenn, ki pou rive, pou fè w rive jwenn direksyon k ap bon pou ou a, pou ka sove lavi w, sove lavi fanmi w, sove nanm ou. Mwen di w konsa, fòk ou konprann, fò w gen bon konprann nan travay w ap fè pou Bondye. Fò w konprann pawòl Bondye. Fò w konnen kisa Bondye mande a. Se pa sèlman m ap tounen pou m di w yon dezyèm fwa. Se pa sèlman met konfyans nan Bondye epi tout bagay fini. Ou gen konfyans nan Bondye ou pa al legliz. Ou gen konfyans nan Bondye menm si w al legliz ou vini lè mesaj prèske fini. Ou gen konfyans nan Bondye, yon moun rele w pou yon pwoblèm, humm, ou plenyen ba li, ankò m ap di w sa. Ou gen konfyans nan Bondye pou travay la, ou mande yon dyòb, ou jwenn, lè w resi jwenn li tout legliz ap priye pou ou, depi w fin jwenn dyòb la, Pa gen afè ankò. Pa gen tan pou legliz ankò. Konfyans san obsève travay Bondye, pawòl Bondye mete an aplikasyon. Si w rete nan menm jan sa w ap viv la, sèlman ou di ou gen konfyans nan Bondye. Paske tout moun, pou w kapab montre konfyans ou genyen nan Bondye, M garanti w, fòk tout moun wè l. Fòk ou ede lòt. Paske konfyans Abraram nan Bondye, tout moun wè l, tout moun konfese l e tout moun gade l. Paske l te gen konfyans nan Bondye, men l te egzèse sa Bondye te mande l. Li te obsève sa Bondye te di l. Nou sonje Abraram ki pran pitit gason l lan. Letènèl mande l, jan nou di Letènèl, Lesenyè Bondye, amèn, mande l pran pitit li a, sere l anba kay la, sere l nan bifèt la, mande l pou l pa, non, li mande l pou l ofri pitit li a an sakrifis. Sa e pa t konfyans sèlman, byeneme. Nou p ap ba w detay, nou pa vin fè kou biblik avè w, men nou vini pou nou di w konsa, konfyans san obsève, san obeyisans, avèk menm karaktè ou pa ka viv a moun nan, mwen vini pou m di w konsa, konfyans ou a, li pa prale oken kote si se konsa ou rete avè l. Alò nou ta envite pastè Gabriel nan konvèsasyon sa a pandan nou menm n ap bay li, m sispèk li pa twò lwen nou, si pastè Gabriel ta available, m ta renmen fè pèp Bondye a tande vwa li ansanm avè nou. So, nou di Bondye mèsi, nou salye tout moun ki ap tande nan tounen vin jwenn Jezi, pou nou konprann ke Bondye la, epi Bondye ap travay, epi bèl konsèy sa ke w ap jwenn, m di mèsi sè Ninit, mèsi sè Ninit, paske pandan w ap pale de, pandan w ap pale de Jak, epi jan Jak pale a, nan chapit la, gen yon kote ki di nou, Konsa tou ak lang moun. Piti kou l piti, li vante tèt li pi gwo bagay. Li vante tèt li pou gwo bagay li ka fè. Gade kijan yon ti flanm dife ka boule yon gwo rak bwa. Ebyen, lang se tankou dife. Se la tou, e la tout lenjistis rete. Paske se yon manm nan kò nou li ye, l ap kontamine tout kò a nèt. Lè se lanfè menm ki mete dife nan li. Apre sa, li menm, pou tèt pa l, li mete dife nan tout lavi nou. Sè Ninit, lè w tande vèsè sa a avèk tout sa ke w gentan di a. Lè m tande vèsè sa a, Pastè Gabriel, ankò se toujou Jak, mes bien-aimés, nan Jak 4, 3, Jak 3, nou vini ankò pou nou di w konsa. Nou t ap fè yon deba nan liy de priyè a, n ap repete yon ti pati ladan l pou nou di. Lang, nou te kite tout lang deyò yo, tout lang moun ki nan mond lan. Nou te kite tout lang Satan ledyab yo, ajan dyab yo, men nou te sèlman rete nan lang kretyen, Pastè Gabriel. Wi. Paske sa nou di nan lang, se menm lang sa a k ap ba w benediksyon, e se li menm k ap ba w malediksyon. Men gen yon bagay ki rive nan lang nan pastè. M pa konn kijan w fè poze m kesyon sou sa. Paske nou potko rive la. Yo dote nan menm chapit la di yo dote cheval la. Han? Yo mete mò brid. Nan bouch cheval la. Pou yo ka mennen l. Pou yo kapab mennen l. Apati di moman yo mete brid la, mò a, ou mèt li. Mèt milèt la de menm. Bourik la, yo mete brid, yo mete kòd, epi y ap dirije l. An nou ta prale pi lwen, paske lè n ap pale de bèf, kabrit, lè n ap pale de bèt, n ap pran yon bèt ki pi frekan, ki pi popilè nan isit sitou n ap viv la, nan tan, nan moman e nan peyi isit n ap pale. Nou wè chyen se yon bèt ki trè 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 popilè nan kominote nou lakay paske nou wè chyen fè tout travay moun ka fè. Yo donte l, yo enstwi l, li fè tout bagay. Chen ki gen mèt, w ap wè li, yo mete yon chenn oubyen yon kòd, yon bagay pou yo mennen l. Men lè nou rantre nan legliz, nou rantre nan kretyen, lavi kretyen, pastè Gabriel, paske se ou k poze m kesyon an, pa gen anyen ki ka kontwole lang kretyen. Labib di sa. Labib di li, epi nou menm nan eksperyans w ap fè. Ou ka donte chen an, ou kontwole chen an, ou mennen bourik la, ou mennen cheval la, ou renmen tout, tout bèt yo, ou mennen yo. Jak di l, e ou menm, m ap poze w kesyon an, ou janm wè, ou jwenn yon mwayen kijan pou w kontwole lang nan bouch kretyen, m pa vle di nan bouch mwen oubyen nan bouch ou. Pa gen mwayen. E vrèman sa verite, nou pa ka kondwi pèsonn. Nou ta di n ap priye, n ap priye, paske se sa kretyen genyen, kèlkeswa defo yon kretyen genyen, lè w di sa, a, ou konnen, Bondye konnen, n ap priye, n ap priye, m ap priye sou sa. W ap priye sou lang ou. A lang ou. A lang ou. Nou pa konprann sa m di a. A, n ap priye. A kisa w ap priye pou lang ou pou chanje? O, m ka pè, m ka, m ka korije sa. A pwòp lang ou pa ka korije a, se li menm k ap priye pou lang nan chanje. Aprè midi an, nou p ap fè yon long diskou pil pale sa yo avè w. Men nou di w poze tèt ou kesyon. Nou menm kretyen, of course, lapawòl ta dwe chanje nou. Lè nou li nan Jak 3 ki di l poko janm jwenn anyen, anyen ki ka kontwole, ki ka kondui yon moun. E pa yon kesyon lang non, moun wi. Men, w ap gade menm lè yo ta mete yon revolvè nan tèt yon moun pou l pa pale, l ap di yon bagay kanmenm. L ap mande w fè pa l. L ap di w pa, m di w pa pale. Revolvè a la. L ap di pa fè sa. Men yo te di w pa pale. Alò, aprè midi an, nou vle di w, nou rantre nan liv Jak la avè m, avè w, pou nou eseye wè si n a chanje. An nou pran la parole de Dieu an aplikasyon. Amen. Avèk plis enpòtans. Amen. An nou mete l nan lavi nou. An nou pa li Labib pou li. An nou pa pote Bib nan men nou epi montre n al legliz konbyen Bib, Chant d'Espérance. De Jenèz a Apokalips w ap li epi w pa retni anyen. Epi gade pou wè tan an, tan an. Labib te di nou an pou nou fèt atansyon an ki pral rive a. Nou pito ap di dat yo di Jezi ap vini. Men kite m di w yon bagay, l ap vini kanmenm. Pa genyen tan ankò. Paske w ap gade nan tan mwen menm avè w ye la. Nou p ap fè pwofesi pou yo di sè Nini te di. Men pifò sa n ap viv nan moman sa a, se sa Labib te di m fèt atansyon pou yo pa akonpli sou mwen. Alò, aprè midi an m pa konnen, maten an m pa konnen, nenpòt lè w ap tande nou an, kote w ye a, m pa konnen si w ap kite pwofesi Labib te rakonte nou yo akonpli sou ou menm. On dènye mo m ta renmen di, se nan menm Jak 3, paske nou konprann lang lan, epi nou konprann ki fòs ke lang lan genyen. Ok. Kote ou rive pou w di kretyen pou yo konprann, pou yo aplike pawòl de Dye nan lavi yo. Amen. Jounen jodi a. M vle fè yo sonje ke nan menm chapit la li di yon sous dlo pa ka bay dlo Pa ka bay dlo dous epi dlo sale. Dlo sale an menm tan. An menm tan. So ou menm kòm kretyen, se pa yon afè de w ap fè li o ma gentan fè li, a m ap kontwole bout, tande. Depi jounen jodi a, ou konnen ki mal ke w fè. Pa gen yon moun la ki konnen lè yo pale avèk yon moun yon jan ke yo pa dwe pale avèk yo. Ou konnen, mwen konnen. Ke ou Nou tout konnen. Mo ke ou pral di a pral deranje moun lan. Kòmanse tande Sentespri. Alelouya. Kòmanse kite konviksyon mennen pawòl ou. Amèn. Olye se ti brik k ap mennen cheval la, kite Sentespri mennen w. Amèn. Fè pi bon desizyon nan pawòl nan bouch nou. Alelouya. Amèn. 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 Alò, nou pa konnen kisa w ap di avè nou, kijan w ap pran l. Menm jan sèvitè a di nou, avèk Sentespri, si mwen menm avè w kite l fè travay li nan lavi nou, nou kapab chanje l. Paske nou konnen mal la, nou konnen byen an. Alò, Pastè Gabriel, m pa konnen si w vle m rete la. Amèn. Nou di w mèsi paske ou te fè sa, ou te kanpe pou te tande nou. Nou mande ke le Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa rantre nan lavi w, sakaje l, karese l, ba ou bon konprann pou ouvè je nou pou nou kapab wè kisa k ap pase nan mond lan. Pa gon kote ankò nou kapab kouri al kache. Nou pa gen yon kote nou ka kouri mande sekou. Sèlman anba zèl Jezi. Alò m ankouraje w, tounen vin jwenn Jezi, ou va jwenn lavi, lavi ki p ap janm fini an. Ke gras Senyè Jezi Kris kouvri w.